sou plas Kanapevè, parèt m ap parèt, tout moun di m, Kontaga nan asire fò la, la, paske l pa t gen okenn gran diskisyon avè l, se jis misye kanpe machin li devan la, misye di l fòk li fè bak ba l pase pandan te gen 2 machin ki nan ang lan la, misye pa t gen kote pou l te fè bak pou nèg yo pase. Kounye a la, se yon manje l t ap vin achte la, li desann machin li pou l vin achte manje a, Konnagana voye yon kleren l t ap bwè nan figi misye. Pandan l voye kleren l t ap bwè nan figi misye a, misye pa okipe l, misye vire. Li tire yon kout pwen sou misye. M pa konnen, moun ki te sou plas yo pa di m si misye te remèt li ak si l pa remèt li. Konnagana li tire kout pwen an sou frè m nan, malgre l fin voye kleren an sou li. Frè m nan vire, li pral pran manje a nan men dam nan, misye tire l nan tèt, dèyè tèt. Si n ap byen gade tou, m gen foto yo la, n ap wè misye tire frè m nan nan tèt. E se pa devan li tire l, se dèyè tèt. Sa vle di, ou konprann sa sa vle di? Ou pa t nan yon gran altèkasyon a yon nèg, ou pa kenbe nèg la nan vòlè, epi sa yo pa yon fè tou pou ta detwi vi yon moun konsa tou. Misye detwi vi frè m nan yon fason, m pa konnen kisa frè m nan te gen avè l, si frè m nan te gen yon pwoblèm avè l. Kòm frè m nan se yon pwofesyonèl li ye, m pa konnen si misye te bay frè m nan ranje yon machin pou li, li pa t ranje l, oudimwens te gen yon lòt pwoblèm. M t ap pale talè a. Misye rele nan Radyo Karayib. Sa m ap di a la, m vle nou tout tande l. E m vle nou fè l pase tou pou tout moun nan mond lan ap tande kisa atis Kondagana fè nan Kanapevè. Si ki se kote nou menm nou leve, tout moun konnen nou. Jis avan ou avanse plis, ki atis Kondagana w ap pale la? Atis Barikad, atis Kondagana, men mwen menm m se fanatik Kondagana. Frè m nan ankò misye tire yè swa se e kòmsi m mèt di se fanatik li ye tou. E kòmsi Kondagana nou tout se fanatik Barikad. M konnen nou se gran timoun nou konn kiyès kisa Barikad reprezante nan rap. Sa Kondagana ye, yon polisye oubyen yon Li se yon polisye ki li an menm tan yon atis ki se ki nan Barikad. Nou tout konn gwoup Barikad. Lè l te vin fè aksyon an, lè l te vin fè aksyon an, li te an sivil oubyen li te gen inifòm sou li? Li te an sivil. Sa ki pase, pandan nou menm n al nan Karayib, n al denonse sa, misye rele, misye di li pa t sou plas la nan lè sa, li t ap travay. Nou gen prèv, nou gen tout prèv nou ke se bon. Imajine w, ann serye, onèt avè nou, e frè nou ye Kondagana, ou pa bliye w se yon atis, nou se fanatik ou. Kòman w pral fè konprann ou tiye yon nèg nan mitan tout moun, tout moun ap swiv ou, e pa yon bagay ou te fè an kachèt, ou pa t met mas, ou pa t, ou kòmsi ou pa t gen kach nen, ou pa t met linèt, ou pa t met anyen, tout moun te wè se ou menm ki tire frè m nan. Kòman w ta vle konprann ou rele ou di w te nan travay nan lè sa, pa bliye w t avèk yon moun nan zòn nan. Pa bliye w te gen yon atis ke w te avè l ki se yon DJ. E pandan nou t ap pale nan radyo a, m ap tou pwofite di w sa tou. Sa vle di n ap tou demanti w kou chen kote w di ou t ap travay nan lè sa, se pa ou ki tire frè m nan. Moun ke w te avè l la, se pitit Kanapevè l ye, m ap aprann ou sa. Mwen menm sa m ap di a l pa angaje m. E mwen p ap angaje moun ki te di sa tou. Nou, gon dam ki te nan Radyo Karayib pandan nou t ap pale a, sa pa angaje m tou. Dam nan di wi. Li ekri DJ Damous, DJ a di l wi ou te avè l nan lè a sou plas la. Pandan l tande bal la, li te deplase, li pa konnen, li pa t prezan lè w tire frè m nan. Men nou menm, nou pa bliye nou gen moun nou Kanapevè, nou pa gen moun pèsonèl non, tout moun konn frè m nan se yon sitwayen pezib li ye. E pa nèg ki nan zak malonèt, se pa nèg ki nan anyen dwòl. Donk, yo te rapòte nou, tout moun rapòte nou wi, se Kondagana ki tire frè nou an, pa bliye se yon atis ou ye, ou trè.